Seyè, jou w wè m pa ka mache ankò. Seyè, jou w wè tèt mwen sòti pou l pati. Paske gen peryòd difisil sou wout la. Gen tan de sediksyon. Kote lènmi fè w tonbe dans la séduction, fè w plonje dans la séduction. Oh, konn gen privilèj w ap jwi yon kote, w ale lwen Bondye. Plas pa w la, dwa denès ou se kòmsi w bay li. M ta renmen moun ki vyolan, ki konprann sa sa vle di epanye lanfè. Fè priyè sa avèk mwen non. S'il le faut pou anrejistre l sou telefòn ou. Anrejistre li. Ou va tande li. C'est mon but de prière personnel. Seyè, jou w wè m pa kapab ankò. Jou w wè m ap vire do ba ou. Jou w wè m ap vire do ba ou. Mande w rele m. Mande w rele m. Gen moun ki konn fè ce cri héroïque, ki konn di levanjil ou la mort. Levanjil ou la mort. M pa dakò pou m viv pou m pa fè levanjil. M pa dakò pou m ap respire pou m pa sèvi Bondye. Rele m. Ou sonje m te pataje temwanyaj sa avèk ou de ce frère ki te gen yon priyè konsa devan Bondye. Ki te di, Senyè, nenpòt lè m ta vle pran yon direksyon ki pa direksyon pa w pou m pèdi, pa kite m pèdi tanpri, men rele m. Misye te malad, fanmi l pa konvèti. Yo pran misye pou yo mennen li kay ougan, paske misye pa t ka mache, l vin pèdi bon sans li. Misye pa t ka pale. Epi pandan y ap antre nan kay ougan avèk li, nan peristil la, misye kenbe pòt la, sou kad kote yo t ap pote l la. Misye kenbe lento pòt la. M pa konn si se yon dènye fòs, si se yon dènye lisidite ki te rete nan misye, li kenbe lento pòt la. Lè moun yo wè bagay la koke, epi yo wè se men misye kenbe. Se men misye kenbe, misye pa vle antre. Epi de ran dlo koule nan zye misye. Epi misye mouri. Bondye fidèl. Bondye fidèl. Si w ka fè priyè sa a, fè l avèk mwen. E si w pa ka fè l, pa fè li. Se priyè moun vyolan, moun ki pa dakò pa sove, moun ki pa dakò al nan lanfè.